Zanmi m kòman w ye, sa k ap fèt? M panse ke se Don Renan, kòm toujou, se zanmi w, se frè w, e kòm se yon non nou abitye avè l. Zanmi m, jis mwen pase pou m fè yon ti rale de sa k ap pase nan peyi nou Ayiti. Mwen ta renmen konnen èske Bondye bliye pèp ayisyen an oubyen èske Bondye ap pini pèp ayisyen an oubyen kisa Bondye deside fè nan sa kap pase nan peyi Dayiti. Kòm nou wè peyi Dayiti pou le moman an ap travèse yon moman ki vrèman di kote pèp ayisyen an pa ka viv chak jou yon mò diferan, chak depatman yo gen bandi pa yo, chak komin yo gen baz yo, yo gen chèf gang yo, epi chak jou se moun k ap mouri san rete andan peyi a, nou pa ka jwenn yon solisyon nan pwoblèm ensekirite, moun ap kidnape, moun ap mouri agoch adwat, bal ap tire, timoun pa ka al lekòl, peyizan yo ap kite kominote kote yo rete yo. San ke yo pa gen lòt kote pou y al abite, y ap boule kay yo, y ap kouri kite lakay yo. Kisa pèp ayisyen an li menm li fè l ap peye? Men, mwen gen yon gran kesyon oubyen yon gwo kesyon ke m ta renmen poze. Mes frères et sœurs, èske legliz pa konplis nan sa k ap pase nan peyi Dayiti jounen jodi a? Tande sa m di nou an wi, m pa konn si nou konprann sa m ap di an. Èske legliz, mwen vle ke nou konprann e tande pou n konprann tou. Èske legliz pa konplis nan sa k ap pase nan peyi Dayiti jounen jodi a? Paske n ap pran legliz, direktè lekòl yo, èske yo pa konplis? Hum? Ann pran legliz kòm yon enstitisyon ki la, ki ranmase lajan tou. Nou pa pale de lajan leta, men lajan pèp la tou. E legliz espesyalman, se pa moun ki nan mond lan k ap viktim, se pa moun ki deyò ki pa moun legliz k ap viktim, se tout Ayisyen an tou k ap soufri. Men, mwen gen yon bagay m ap swiv, m poko janm wè legliz di yon mo nan sa k ap pase a, an palan de legliz, M poko janm wè kretyen yo fè yon revòt de sa k ap pase a pou yo di peyi a p ap ka viv nan ensekirite sa a, pou yo di peyi a p ap ka viv nan pwoblèm bandi sa a, peyi a p ap ka viv avèk grangou sa a, paske pèp la p ap ka viv jan pwoblèm grangou a ye a, lavi chè a, pèp la p ap ka viv jan sitiyasyon an li menm e bandi ap bay pwoblèm, ensekirite tout kote, moun pa ka fonksyone, kidnapin ap fèt, pou yo pran lari pou yo di yo pa vle sa yo, paske manifestasyon pa vle di se lè w ap tire bal, manifestasyon pa vle di se lè w ap tire kout wòch, manifestasyon pa vle di se lè w ap tire ponya, w ap tire kouto, manifestasyon se yon dwa de reklam, mwen ka reklame dwa m. Mwen se Ayisyen, se tou nòmal, gen yon bagay k ap pase lakay mwen l pa nan sans mwen, mwen ka reklame dwa m. Mwen menm pèsonèlman, se sa ke m ta renmen konnen. M pa konnen, men èske legliz pa koupab? Paske nou poko janm wè kote moun legliz pale pou yo ta pran lari pou yo manifeste de sa k ap pase andan peyi a, ke sa a li pa bon pou pèp la. Pèp la pa ka viv nan eta sa a. Paske nou wè Jezi espesyalman, Bondye te gen pwoblèm paske pèp lavil Niniv la te tèlman ap fè peche, peche yo te rive nan tou zòrèy li. Li te deplase Jonas pou al pote mesaj bay pèp lavil Niniv la, pou Jonas t al di yo peche ke yo fè a, yo rive nan tou zòrèy Bondye, Bondye pa kapab ankò pou yo sispann fè peche. Ebyen, Jonas ki te pote ti dekourajman li, li te pran bato l pou l t ale Tasi. Ebyen, nou wè, Bondye te vle moutre Jonas grandè l, li te fè yon pwason vale Jonas, epi pwason an t al vomi Jonas bò rivyè lavil Niniv la. Se yon fason pou l te ka di pèp la, peche yo rive nan tou zòrèy Bondye, li pa kapab ankò sispann fè peche, arèt paske tè sa a li gen mèt. Men se kilè m ap tande legliz, mwen ta renmen tande legliz k ap denonse sa k ap pase andan peyi a. Mwen ta renmen tande legliz tou, jan popilasyon an li menm e ap pale nan mikwo laprès, ap di ke yo pa ka viv, yo pa ka fonksyone, pwoblèm nan tout kote, e moun ap mouri, pastè pa epanye, fidèl legliz pa epanye, kèlkeswa tip de moun ou ye andan peyi a, depi w Ayiti ou pa epanye. Mwen vle ke legliz fè yon chita pale nan dosye a, mwen vle ke legliz fè yon rale mennen vini nan sa k ap pase andan peyi a, paske legliz se yonn nan enstitisyon k ap ranmase lajan nan men pèp la tou. Alò gen legliz ki ranmase l ki di se pou yo fè travay Bondye. Pou yo fè travay Bondye. Men, e majorite moun Ayiti k ap soufri. Nou wè sou lè rezo sosyo n ap wè e Pastè Luckson, n ap wè Mackenson, n ap wè sesi, se pa moun legliz espesyalman ki pran an chaj moun sa yo. Nou wè se de dyaspora le pli souvan ki sipòte yo, k ap fè de aktyalite, k ap fè de bèl bagay pou yo, e fè kay ba yo kote pou yo rete, lwe kay pou yo, ba yo manje, ba yo bwè, voye kòb pou yo, pou yo pran swen yo. Men legliz dwe pale paske legliz pa ka rete bèbè nan sa k ap pase a. Legliz pa ka rete kòm yon inosan nan sa k ap pase a. Legliz dwe pale. Legliz dwe kanpe jan tout moun kanpe a. E se yon bagay mwen menm mwen pa ka konprann. Si ke peyi Ayiti ap soufri konsa, pèp ayisyen ap soufri konsa, nan sèvitè e sèvant Bondye yo, fò yo yonn te ka gen yon revelasyon pou peyi sa. M panse ke fò Bondye te ka pale avè yonn, revele yonn pou peyi sa, pou gen yon mesaj ki pou preche a la nasyon. Paske, n ap wè nan ansyen tan an yo, chak nasyon oubyen chak pèp te gen yon mesaj yo te konn resevwa pou sa y ap fè oubyen pou aktyalite oubyen pou sa k konn ap pase nan dan yo oubyen nan mitan yo, pou yo kapab rekonsilye yo, pou yo kapab remanye yo kòm moun. Mwen vle Ayiti gen yon, yon, kòman m te kapab di konsa, e, m vle Ayiti gen yon kolaborasyon pou nou kolabore nou ansanm, pou gen yon tèt ansanm, pou nou rekonèt nou se Ayisyen, pou len renmen lòt, epi pou len e kapab kolabore avèk lòt, pou nou kapab gen yon nouvèl Ayiti. Paske nou se premye pèp nwa ki libere, men jiska no jou, nou toujou ap viv nan yon kondisyon, mwen lè m ap imajine m fason n ap viv, se kòmsi m wè pito n te toujou nan esklavaj, paske nou poko janm ka jwi libète. Nou poko janm ka jwi libète, nou pa fyè de libète pou n di wi, nou se yon pèp nwa ki libere jounen jodi a, n ap viv tankou moun ki gen libète. Non. Nou pa gen libète. Sa pemèt anpil ti jèn arive pèdi lavi yo, sa pemèt anpil granmoun tou arive pèdi lavi yo nan al pran imilyasyon, mouri nan bato, mouri nan bwa nan Sendomeng nan raje, nan mouri nan dlo pou y al chache lavi lòt kote pou yo kapab kite peyi a paske peyi a pa ofri yo anyen. Men èske se sa ke l ta dwe ye? Non. Se pa sa ke l ta dwe ye. Se pa sa peyi a mande. Se pa sa ke pèp ayisyen an bezwen. Se pa pou sa ke n travay. Se pa pou sa Desalin te batay. Desalin te batay pou l te kapab bay libète. E sa k pi dwòl la, jounen jodi a m gen plis pwoblèm nan, batay k ap fèt la, li pa, se pa yon batay k ap fèt avèk yon lòt nasyon. N ap batay avèk pwòp tèt nou ankò. N ap koute lòt peyi k ap ba nou zam avèk dyaspora sal. Dyaspora sal, dyaspora manje atè, nan dyaspora nan santiman chyen, sanginè, asasen, vòlè a vès, k ap anime jenès la avè zam pou detwi pèp ayisyen an. Men men frèzesè, bagay la vrèman konplike. M ap mande pou nou kapab pote kole zepòl. Pou nou pot nou met tèt ansanm, pou nou kole zepòl. Yonn di lòt nou pote kole. Advantis, Pannkotis, Legliz de Dye, m pa konnen Batis kèlkeswa relijyon te ye a, nou tout konsène nan sa k ap pase a paske nou se Ayisyen. Nou tout konsène, nou tout dwe vin pale, nou tout dwe pale, nou tout di yon bagay, nou chak gen yon bagay a di. Li lè li tan pou pèp ayisyen an jwenn yon liberasyon. Li lè li tan pou timoun k ap vin dèyè yo gen yon avni ki pou prepare. Men èske peyi a kapab rete konsa? Èske bagay la kapab kontinye konsa? Batay sa a k ap fèt la jounen jodi a, pa gen pyès moun ki gen garanti ladan l. Èske l ka kontinye konsa? Non. Men kòman timoun k ap vin dèyè yo pral fè viv? Jounen jodi a la a, ou soti La Repiblik Dominikèn ou pral Ayiti la a, depi w byen fre ou gen yon ti malèt nan men w ki byen bagay la, talè w kidnape wi. Talè w tande yo kidnape w, Pandansetan ou te nan yon peyi, imigrasyon ak lapolis pa t ba w chans pou te soti al mèt yon jou travay, ou pa ka vire, ou pa ka tounen, e lè w rive Ayiti yo kidnape w, yo kidnape w pou 100 mil, pou 100 mil dola US. Yo kidnape w pou 10 mil dola, pou 20 mil dola, pou 30 mil dola, 40, 50, 60, ata milyon dola. Pase lè nèg sa yo ap mande, yo pa gen pri. Yo mande tout kòb yo konnen w pa ka fè a, se li menm yo mande pou yo ka pwofite egzekite lavi w. Èske nou konprann sa k ap pase a, mè frè e sè? Èske nou konprann sitiyasyon an? Mwen vle nou konprann paske mwen vle ke nou konprann sa k ap pase a, paske n ap viv reyalite peyi nou. Alò, nou wè yon nèg tankou komisè Muscadin ta sipoze gen 15 komisè Muscadin nan chak komin. Chak depatman ta dwe gen 20 e chak komin ta dwe gen 15. Pou peyi Ayiti, pou peyi Dayiti ta rale yon souf. Pou pèp ayisyen an ta rale yon souf nan pwoblèm k ap pase andan peyi nou. E nou wè sa k ap pase yo. Nou wè kòman tout bagay ye. Moun ki fè l la, li la anba je nou an. Nèg yo la, yo pa lòt kote, yo pa lòt nasyon. Se Ayisyen parèy nou k ap mete nou nan soufrans, Ayisyen parèy nou k ap mete nou nan batay, epi lajan. Men mesye, nou kriminèl ase, nou mechan ase. Li lè li tan pou nou fon w rale mennen vini, pou n rebrase bagay yo, pou n repanse nan yon lòt jan. Peyi sa a pa ka kontinye konsa. Pèp ayisyen an pa ka kontinye ap viv konsa. Mwen mande nou sèvis la silvouplè. Silvouplè, nèg a zam yo, silvouplè. Mwen pa gen pwoblèm avè nou mesye. Men jis mwen mande nou yon sèvis, m ap mande nou favè. Bay chès, bay pèp la yon chans. Boule kay malere, kraze kay yo, kout bal mete yo deyò nan zòn yo. Y ap dòmi nan lari, yo pa ka fonksyone, yo pa ka manje. Mesye, sispann. Paske mèt tè a, li anlè a. Nou atè, nou se chèf latè, men nou pa chèf syèl la. Rekonèt chèf syèl la gon chèf. Rekonèt syèl la gon chèf ki ladan l. E syèl ki nan chèf la lè l pale, li pale pou letènite. E si l di kanpe kanpe, lè sa a, l ap pi dwòl pou nou. Mesye, depoze zam. L ap fè nou byen si nou depoze zam. L ap fè nou byen si nou bay pèp la yon chans. L ap fè nou byen si nou di nou repanti de tout sa ki mal. L ap fè nou byen si nou chwazi fè tout sa ki bon yo. Mwen ta renmen ke nou fè tout sa ki bon yo. Paske se yon meyè fason nou te kapab bay pèp sa a yon ankourajman. Nou te kapab bay pèp sa a yon soulajman. Paske pèp la soufri ase. Pèp ayisyen an soufri ase. Li pa kapab ankò. M panse ke se zanmi w, Don Renan. M kite nou la, n ap rewè nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye pran swen nou. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, plase grenn abòne w. Ou menm ki poko pataje, pataje. Kòmante, like, di kisa w panse. Bye si, babay. M ale, m kite w la, n ap rewè ankò. Ke Bondye pran swen w, ke Bondye kouvri w. Ke Bondye delivre Ayiti, li fè wout pou pèp ayisyen. Babay.